Coucou mes amours, coucou, coucou, bonswa, bonswa, kijan nou ye, kijan nou ye? Jodi a mwen tounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, kòm gen anpil nan nou ki t ap mande m kilè m ap fè lalo, kilè m ap fè lalo, kilè m ap fè lalo. Ok, jodi a mwen pote yon videyo lalo pou nou, jan nou kapab wè a la. Lalo a te gentan lave. Mwen te gentan lave l, etc, etc. Sa jan n ap gade la la, lalo a gentan rache. Ok, lalo a gentan rache. Ok? Ok, sachè sa n ap gade la, se yon ekip fruits de mer ki ladan li. E pou mwen met nan lalo a, paske m pa t jwenn krab, m pa t jwenn krab, m pa t jwenn ekrevis pou m mete ladan. Epi mwen mete sa yo ladan nan lalo a. Ok, jan nou kapab wè a la, mwen te gentan gon vyann prepare deja. E sa se yon pye kochon. Sa se yon vyann ki te prepare, m te mete l nan frijidè, tout bagay. La m gentan lave sa, e sa yo te ki nan sachè an. Yo menm nou t ap gade la, m gentan lave yo avèk sitwon, bagay sa yo, sèl. Epi kounye a la, mwen chofe yo a dlo cho, etc. So, nan jan nou kapab wè a, m ap fè vyann nan pran koulè avèk yon ti pat tomat. M ap brase yo tout ansanm. Fruits de mer yo nou te wè lan. Sa m te di nou ki fruits de mer lan. So, nou kapab wè la, m ap brase yo tout nèt ansanm, fè yo pran koulè, fè vyann nan pran koulè. Avan menm mwen ajoute lòt vyann ki te gentan prepare deja, ki te gentan pase chodyè, etc. Ok? So, jan nou kapab wè a, e vyann nan mwen gentan melanje tout. M pral mete sa ladan pou mwen ka fè tout nèt pran koulè ansanm. Ok, jan nou kapab wè a la, mwen gentan melanje lòt vyann nan ki te prepare deja a. Se te yon vyann bèf li te ye. Nou kapab wè la, mwen gen pye kochon melanje a vyann bèf, epi tout lòt ti etc fruits de mer yo nan chodyè a. La mwen gen tomat, mwen rache li, mwen simen tomat la sou li. Mwen gen piman wouj, piman vè, pwavon wouj, pwavon vè, ok, mwen rache, mwen simen sou vyann nan. M ap prepare vyann nan pou lalo a, ok. Se jan nou wè m ap prepare yo an la, se konsa yo prepare yo. Nòmalman, lalo fèt avèk krab, fò, lè pou lalo a sirèt, lè pou gon bon ti lalo sirèt, fò l gen krab, fò l gen ekrevis, fò l bagay. So, jan m fè l la, komo ki ye la, li soti bon, li soti byen, paske li gen ti bagay sa yo ladan li, li byen epise, li byen bagay, so, se pwosesis pou fè lalo a sa. Ok? So, nou ka m ajoute ti lwil ladan, paske fò w ajoute ti lwil nan lè w fin byen prepare l konsa. La nou ka m gen twa diferan fèy devan m nan la. Sa se yon lyann panye. Mwen mete lyann panye avan, paske lè w ap fè lalo, ou melanje l avèk kreson, ou melanje l avèk lòt fèy tou. Ou konprann? Mwen menm, piske mwen se yon moun ki anemi, mwen melanje l ansanm avèk lyann panye. Lyann panye sa nou wè a, mwen mete l avan, paske ou konnen lyann panye se yon fèy ki yon ti jan plizoumwen rèd. Mwen mete l anba. Mwen mete l anba, epi mwen prale ajoute lalo a sou li. Sa se lalo a m ap pran avèk kiyè la la, mwen te gentan lave l, epi mwen rache l, etc. So nou kapab wè a, m ap pran avèk kiyè lan pou mwen kapab mete li nan chodyè a sou lyann panye a, mwen te gentan rache ki mwen mete anba. Mwen mete l anba, mwen mete lalo a anlè, epi apre sa, m pral mete kreson an anlè lalo a. So, n ap swiv avè m kijan sa te ye, ok? N ap bay ti tan pou nou ka wè jan mwen ap byen ranje lalo a sou tèt lòt fèy lan mwen te mete a ki se lyann panye a. Ok, mes amours. Swiv avè mwen pou nou wè tout pwosesis yo, tout kijan mwen fè pou lalo a kapab toufe, pou mwen kapab toufe lalo a. Mwen te vrèman difisil pou mwen te jwenn lalo, m pa ka jwenn lalo isit lan. M pa ka jwenn lalo isit la, m pa gen moun ka, m pa gen, ou konnen, m pa gen moun k ap sot Ayiti pou m te ka jwenn lalo. Oh, kounye a, mwen te soti, lè mwen soti, m te al fè mache. Oh, oh, lè m gade m wè lalo, byen ke mwen menm mwen wè, ok, lalo, vizaj lalo a, but, tankou, m pa wè li, tankou 100% lalo Latibonit ke m konnen byen an. Tankou, m jis wè gon ti diferans tou piti, but, e lalo. La nou ka wè m gentan fin ajoute lalo a, mwen mete kreson sou li kounye a. E tout sa m ap fè yo, m tout nèt te gentan prepare, mes amours. La nou kapab wè, lalo a, m gentan sou, m gentan mete sou fou an, m ap lave yon sachè pou m ka mete sou li, ok? Mwen mete likid sou sachè a, mwen pral ajoute ti klowòks sou sachè a, paske nou konnen tout sa n ap fè, fò nou dezenfekte l nòmalman, fò nou byen lave li. Nou konnen kijan bagay yo ye avèk kowonaviris sa, ok? So, m ap fè yon ti poz. Ok, mwen gentan poz, mwen retounen pou mwen kapab, pou m te kapab mete sachè a sou lalo a, pou mwen te kapab byen toufe chodyè a, pou l pa pran lè. Fòk nou make sure, mes amours, lè n ap toufe l pou nou pa pran lè. La nou ka wè m ap blende pwa kounye a, paske pwa m te gentan bon, m ap blende pwa. M ap blende pwa, mes amours. So, toujou make sure pou nou byen toufe lalo nou, pou l pa pran lè. Fò l pa pran lè, fò l pa pran van, pou lalo a pa rèd, pou lalo a pa rabi nan men nou. So, anpil moun konn di konsa, yo manje lalo, yo pa renmen l. Poutèt ki rezon lalo, yo, dèfwa, anpil fwa nou konn manje lalo rabi. Lalo rabi, so yon moun ki gendwa pa konn kwit lalo, li fè lalo a, lalo a rabi nan men l, ok? So, n ap wè, nou wè kijan mwen menm mwen prepare bagay lan pou m met nan pwa a. So, m pa t gen piman an vèt, mwen pran yon ti moso piman vè, vè lan, piman dous lan nou wè a la, mwen pran yon ti moso, mwen pike jiwòf ladan l, jis pou m lage nan pwa a, ok? Paske m pa t gen piman vèt. Mwen fè li konsa, so ou menm ki pa gen piman vèt tou ka fè l konsa, e l ap bay, pwa ap gen bon ti gou, epi se yon bagay serye. So nou konn kòman m fè pwa deja tou. Lè m ap met pwa bouyi, mwen mete l bouyi ansanm avèk ti kawòt. Mwen mete l bouyi avèk kawòt. E konsa, avèk kawòt, bon ti kou, m mete yon bon ti kou lay ladan l tou pou m mete bouyi. Now, se dlo diri an mwen mete, mwen mete la. Mwen gentan fin fri yon ti moso lay nan dlo, nan grès diri an. Pou m mete diri an, m fri yon ti lay. Epi, m mete, apre m mete dlo. Ok, jan nou kapab wè a la, pwa li menm li gentan bon, prèske bon. Pwa a gentan byen, byen pwès, nou kapab wè sa. Pwa a gentan byen pwès, epi nou pral mete diri an, dlo diri ap bouyi. Mwen pral ajoute diri an nan dlo a. Ok? So sa se diri an m te gentan lave l, etsetera, retire dlo a pou mwen kapab ajoute l nan dlo diri a ki t ap bouyi sou dife a. La a se lalo a ki t fin detoufe nèt. M detoufe jiskaske pwa m fin bon. Nou tande? Lè pwa nou fin bon, lè diri nou toufe, lè sa a lalo a gentan byen oke. Lè sa a nou ka detoufe lalo a. Now lalo a detoufe. Nou ka wè m ap, vyann yo kole anba chodyè a. So e konsa. M te fè yon ti poz li pou mwen te kapab byen kenbe chodyè a, pou m te kapab pase kiyè a, pou m te ka dekole vyann yo anba chodyè a. So, sa se yon ti magi, lè nou fin byen pase kiyè ladan li pou nou dekole vyann yo pandan nou fè detoufe l la, fò nou ajoute engredyan sa yo, jis pou nou kapab finalize lalo a. La, mwen mete ti magi, mwen mete yon piman, gon piman m pike la, mwen pike jiwòf ladan l pou mwen kapab mete ladan l. La, m ap ajoute ti lwil, paske fò ajoute ti lwil ki vrèman, vrèman enpòtan nan lè w ap kwit lalo. Fò ajoute ti lwil. Ok, pou ka byen bwase l. Ou gen dwa bouyi, tankou si lalo a pa twò lage kò l pandan sa, ou ka bouyi yon ti dlo, ou ajoute ladan l pou ka bwase l. Ok, si lalo a pa twò lage kò l nan men w pandan moman w ap finalize l konsa. Ok, so, piske pa m nan li menm li pa t mande, m pa t ba li, m pa t mete, m pa t mete. So, non, si li te twò sèk nan men nou, nou te gen dwa ajoute ti dlo a. Ok, la nou ka wè, mwen mete ti bè. Se lè m fin byen bwase yo pou m fè magi a pran nan tout bagay. Epi m mete ti bè, epi kounye a pou m kouvri l. Now nou ka wè mwen dekouvri l la, nou ka wè l la kounye a. Lalo ap byen lage kò l, lalo ap byen lage kò l la. Sa nou wè. Lalo se yon bagay ki pran tan anpil, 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 anpil timoun pou l kwit. E fòk kè w pa bagay tou. Gen anpil moun ki konn kwit lalo, lalo a rete tou vèt. So, dizon, se vre konsa. Fòk ou gen kè pou kwit lalo, lalo pa mande pou prese avè l. Fòk ou gen kè anpil pou kwit lalo, fòk ou gen pasyans anpil, anpil, anpil. Se yon manje ke mwen renmen anpil antanke fanm Latibonit, mwen renmen lalo anpil, anpil, anpil. Jodi an la, m pral manje sou 1 an kèlke mwa. Lalo, m pral manje lalo sou 1 an kèlke mwa. E li te vrèman, vrèman, vrèman manke m, lalo te vrèman manke m. So, gen anpil moun sou chanèl la ki t ap mande m, kilè m ap fè lalo, kilè m ap montre yo fè lalo, kilè m ap montre yo fè lalo. So, mes amours, mwen te jwenn ti lalo a, mwen di, hey, m pral satisfè moun ki sou chanèl mwen yo, ki t ap mande m kilè m ap montre yo fè lalo. Now, nou kapab wè, cheri m yo, m ap bwase lalo a. Pase fò w bwase l pou lalo a ka byen mouri kò l nan men w avan menm ke ou fini fè tout bagay avè l pou ka etenn fou a. Pou lalo a ka byen oke, ok. So, se konsa. Pase fò toujou, fò byen bwase lalo a. Fò byen bwase l. Gen moun ki konn pile lalo, m pa konn kote koze pile sa te ye a. So la, nou kapab wè, lalo a se finalize, m finalize l la. La, lalo a sèvi nan tab. M pral, se tab mwen te sèvi pou m al manje, m retire manje m pou m ka manje. So nou ka wè sòs pwa, nou ka wè lalo a jan l ye a. Epi avèk yon ti diri mwen retire pou mwen kapab manje. Ok, mes amours. Sa se lalo a, sa se rezilta lalo a. Lalo pa gen anpil bagay, pa gen twò gran choz ladan l, il suffit ke ou gen, ou pasyan, kè w pa twò cho. Fò kè w pa twò cho pou fè lalo tou. So, si w se yon moun ki pa ka ret tann, kè w cho, ou p ap ka fè lalo. Paske w ap toujou gen tandans pou dekouvri chodyè a, e depi w dekouvri chodyè a, lalo a poko bon, li tou rabi. Ok, mes amours. So, ou menm ki poko abòne a chanèl la, abòne avèk chanèl la, pou m kapab.